Jodi a, se avèk yon gran plezi pou nou tounen sou chanèl Bazil G3 pou nou pote pou ou Lwazir Show. Medam, mesye, bonjou, bonswa. Avan nou kòmanse, n ap swete tout moun bòn ane 2021, sante, pwosperite, tèt ansanm. Jodi a, nou pote yon bèl aktris pou ou. Yon aktris ke anpil moun t ap mande nan kòmantè. Nou konnen l deja e m pa menm bezwen di w kiyès li ye. Pou nou kòmanse ane an, n ap kòmanse ane an an bote. Jodi a, nou p ap pran nenpòt ki. N ap pran yon moun ke piblik la mande l. E sesi, tout moun ap satisfè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit aprè. Nou tounen aprè poz la, jan nou te pwomèt li an, jodi a n ap resevwa yon bèl aktris. Se yon nouvèl ane. Bien sûr, nou kòmanse avèk yon nouvèl moun. Bonsoir madame Fednaelle. Bonswa Selena e bonswa avèk tout fanatik Fednaelle yo, fanatik fidèl yo, fanatik ki renmen Fednaelle anpil yo, nou konnen m renmen nou tou e m ap di nou yon gran bonswa e m ap di nou bòn ane tou paske m te deja fè l ok e m ap di w bòn ane tou Selena. Mèsi. M kontan avèk ou nan show a jodi an ki se Loisir Show. Loisir Show. Ok, m kontan avèk ou jodi an e la pou ou. Jodi a nou santi nou vrèman onore le fèt ke ou te chwazi pou nou te vini lakay ou, pou nou te vini pran kèlke enfòmasyon ke piblik la t ap mande. E si w ap swiv sa, moun yo tèlman ap mande w, se yon bagay ki grav. E si nou pa t ba w pou kòmansman ane sa, pa t ap gen Loisir Show. Ok, pou nou kòmanse show a Madam Fednaelle, ou pral pale nou enpe de ou menm. Tankou kiyès ou ye, kote w sòti, tankou kisa ke ou fè kòm etid klasik ou, pwofesyonèl ou inivèsitè. Pèp la ta renmen konn enpe de ou menm. Bon, kòm ou konnen deja, kòm tout moun konnen, non an se François Fedna, men anpil moun rele m Fednaelle, men Fednaelle la m p ap di se non daktris mwen non paske ou konnen se yon aktris pa gen yon sèl non. Mwen jwe sou lòt non tou, e anpil moun prefere Fednaelle la, bon, mwen kenbe Fednaelle la. E mwen se yon jèn fi, mwen gen 2 timoun, e nou konnen mwen se yon aktris k ap evolye nan sinema ayisyen an. E ki gen objektif pou sinema ayisyen rive kote l dwe rive, pou moun ki dwe konnen l konnen l. E kote mwen fè etid klasik mwen de lekòl advantis e lycée des jeunes filles Pòtoprens, mwen pase fakilte Kann, e CTFO, fakilte de dwa e CEFOSEF. Se sa a bon. Mwen menm mwen sòti Lagonav, mwen se Gonavyèn e. Bon, se sa m ka di, tout moun konnen li, mwen gen yon moun nan vi m tou, se sa. Ok, etan done ke madam nan di ke li se yon aktris e tout moun konnen madam Fedna François se yon aktris, kanmenm gen yon moun kanmenm ki te entrige w pou te vini nan sinema, tankou yon moun ke w te pran tankou modèl. Paske m sonje alepòk lè te gen sinema ayisyen avan ke nou tounen ansanm avèk sinema, Te gen madam Blondedy Ferdinand, te gen Jessica Généus, te gen Smoy Noisy, te gen Gilou Mondésir, défunt, tant d'autres. M ta renmen konnen ki aktè sa yo avèk aktris sa yo ki te entrige w pou te di ke, pou te wè w nan po w, te di yon lè w ap konsa tou. Bon, pou byen di w, nan medam sa yo, m pa vrèman gen youn ki prefere. Paske m renmen tout jan yo te jwe, gen Jessica, gen Fabienne, gen Blondedy. Gen Anne, mwen te renmen jan yo jwe e mwen te pran moun sa yo kòm kòmsi yon modèl nan sinema. Pou m entegre nan sinema, se pa t m pa t vrèman kòmsi te gen yon moun ki te di m sinema bèl, renmen sinema. Bon, m te santi li nan mwen menm pou m yon aktris. Vwala ke mwen te vin rankontre avèk Garry A. Jean ki te pwopoze m, li di ke ou renmen sinema, m di wi, men aprè li di m men ou ka jwe, ok. Li di m ou ka jwe, m di m pa konnen paske m poko janm fè eksperyans lan, epi li di mwen gen yon film. Mwen ta renmen envite w sou li. Ok, epòk sa mwen te nan filo, epi m ale nan tounaj lan vrèman, li di men tèl kote tounaj la fè m ale, epi se la li di m ok men sa w pral fè, men sa w pral fè, epi mwen fè, lè yo di m aksyon m fè sa l di m nan, epi vwala ke mwen vin santi ke mwen gen talan e li te felisite m anpil, li di ke ou gen talan, ou ka rantre nan sinema, malgre lè sa sinema pa t tèlman kòmsi gen sa. Kòmsi pa t tèlman gen kòb, pa gen moun ki te vrèman fokis sou sinema, apa de moun ki te konn ap fè lontan yo fè film, ok. Epi vwala ke mwen di, ok, men aprè sa, aprè m fin jwe film nan pou li, m pa t vrèman fokis sou sinema. Mwen te, lekòl mwen, se sa ki te enpòtan pou mwen. Epi se an 2015, m ap vin refè aparisyon m nan sinema, nan Ajapdèk. Ok. Vwala. Dakò. Kanmenm, m kwè nou tout satisfè. Tout moun ki te panse ke se Mesye Strong ki te vin avèk Madam Fednaelle, alò la, nou twonpe. Non, non, se pa Strong ki vin avè m nan sinema. Mwen menm avèk Strong, nou rankontre nan AJAPDEC. Nou tou lè de te pase casting, epi nou enskri, epi yo pran nou pou nou jwe. Epi nan feyton an, nou vin ap, La Dernière Tentative, nou vin ap jwe yon wòl ansanm, ki se Strong epi Denise. Ok? Mwen, se pa Strong ki mete m nan sinema. Li ede m nan sinema, li kòmsi li montre m de seri de bagay, e li se youn nan moun ki te toujou ap motive m. Ok? Kòmsi pou m fè rechèch, epi plis ak lakay mwen, epi lè m ap fè yon bagay tou, li toujou ap di non, si w fè l konsa. Li konn mete l nan po yon fanm pou l montre m ke yon bagay pou m fè. Kòmsi lè m ap jwe yon wòl, li konn mete l nan po fanm nan pou l fè, kòmsi sans pou l di men kòman pou w fè, men kòman pou w fè l, lè m ap jwe yon wòl. Mwen ka di li ede m konprann sinema, li ede m kòmsi plis fokis sou sinema, men se pa li menm ki entegre m nan sinema. M te gentan kòmanse jwe avan, menm avan Strong rantre nan sinema, m te gentan aktris, m ka di, paske m te gentan jwe 2 film avèk Gary Agent. Ok. Kanmenm, m ap di mèsi avèk mesye Gary Jean. Gary Agent. Gary Agent, paske se gras a li menm ki fè ke nou gen meyè dè meyè aktris ke Ticket Magazine sòti dènyeman la, e nou vrèman fyè de ou. Ah, merci beaucoup. E mwen menm tou, mwen vrèman fyè ke yo nome yon moun kòmsi yo te konsidere kòm, yo te toujou ap di l, anpil Ayisyen toujou ap di l, se aktris YouTube, men pa kont yo pa ale odela pou yo wè ke se sinema ayisyen an kòmsi nou ap mete an valè. Paske li te pèdi. Depi an 2006, m panse. Wi, pa t gen moun ki te vrèman pwodui pou yo di ke se sinema. Bon, nou menm, menm si se sou YouTube, YouTube ba nou posiblite pou anpil moun wè nou, pou moun aletranje viv kòmsi sa n ap fè an, men ou konnen Ayisyen se, gen anpil ladan yo ki se de inyoran, but yo konsidere nou kòm aktris YouTube, men m ap di mèsi avèk Ticket Magazine tou ki chwazi onore m kòm meyè aktris de lane. Kijan w santi w aprè nouvèl sa? Pou byen di w, se pandan m kouche sou kabann mwen, pa t gen tounaj, epi mwen pa t fokis sou entènèt jou sa, sou rezo, epi lè l pral fè midi, pral nan inè, epi mwen monte sou WhatsApp mwen, pandan m ap pase, m ap pase, men m gen yon gwoup Fedlion yo fòme kòmsi pou pataje feyton, pataje kòmsi de bagay ki gen enpòtans avèk mwen menm, epi yo voye pou mwen, men m potko wè l, se monte m monte sou rezo a epi m ap gade, m wè yon pakèt mesaj ap monte, monte, monte sou Instagram epi m al sote sou li. M pa kache di w, m tou fri sou kabann nan paske se pa kòmsi m pa konnen m te travay pou sa non, men vi avèk politik nou gen an Ayiti an, jan sa ye an, but Pa gen ankourajman. Pa gen ankourajman ditou epi lè m wè sa m kouri anba comment yo epi m wè fanatik yo, oh fanatik mwen yo franchman. Yo vote pou ou anpil paske depi lè Ticket Magazine te sòti moun t ap vote, vote, vote. Anpil, anpil. Yo pa janm, kòmsi yo pa janm sispann vote epi lè ke yo wè Ticket nome m nan, m pa kache di w yo ale an foul. Wap wè se li menm ki gen plis comment anba nan sou paj Instagram Ticket a wap wè se pam nan. Oh mon Dieu. Yo montre ke yo te vle sa, yo travay pou li e yo fyè de sa. E mwen menm tou mwen fyè de fanatik mwen yo e mwen fyè kòmsi de tèt mwen antanke yon jèn ki sòti lwen e ki rankontre yon pakèt difikilte nan vi l. Wout lan pat fasil pou mwen ditou, mwen vrèman sibi e m te ka abandone, m te ka abandone men se pat plan Bondye pou mwen, m ka di sa, se pat plan Bondye pou mwen, mwen travay anpil jounen jodi an pou m rive la e mwen kwè ke m ap travay plis pou m rive pi lwen ke sa, paske m p ap janm abandone, se sa, m pa gen sa nan tèt mwen ditou. Mèsi anpil avèk Ticket Magazine paske ou apresye efò madam Fednaelle. Kanmenm, se a felisite. E se si se pa nenpòt magazine, se Ticket. Depi m piti, depi yo di w Ticket, se quelque chose. Yeah. Fò nou travay pou sa paske li p ap ba ou l san ke ou pa travay pou sa. Bien sûr, bien sûr. E madam Fednaelle, kisa ke ou fè tankou lè ke ou pa gen tounaj? Tankou lè ou gen pitit, m ka konprann, ou ka pase tan avèk pitit ou. Men kanmenm, kòmsi kisa ki motive w apa de dòmi, byen si, paske ou konnen fòk ou dòmi, lè ke ou pa gen tounaj pou fè? Oh, lè m pa gen tounaj, mwen leve anviwon 9, 10 è nan kabann mwen, paske fòk mwen repoze m, ou konprann, paske m leve bonè pou tounaj. Timoun yo, mwen ba yo tan mwen, mwen pa vrèman renmen sòti. Pa paske mwen pa renmen lwazi non, men pou jan peyi an ye an, de preferans ou rete lakay ou, ou se w fè yon bagay, ou achte bagay, ou fè fèt avèk fanmi ou, rete lakay ou. M pa vrèman renmen sòti, mwen pase tan avèk timoun yo, paske se jou sa yo ban m nan, se jou sa m jwenn nan, se li menm m oblije ba yo, paske m pa vrèman gen tan pou m ta di m ap bay pitit mwen jounen non. Jou sa m vrèman konsakre l avèk pitit mwen yo, m pa gen pou m fè ryen dòt ke si m gen yon sòti ki vrèman enpòtan pou m fè, m tou kòmsi pwofite fè l nan jou sa. Ok, epi mari m tou, m ba l tan m, se sa. Men lè w di mari w, ou sonje ou poko marye, tu es avec quelqu'un. Men mwen konsidere l kòm mari m, m pa mete nan tèt mwen kòmsi se yon mennaj, tout sa. Mwen konsidere l kòm yon mari paske n ap viv ansanm, but paske se pa maryaj lan. Gen nouvèl, gen nouvèl. Maryaj lan enpòtan, men se pa maryaj ki fè moun, se pa maryaj ki fè moun ap byen viv. Se pa maryaj ki fè vrèman ou an koup. Non, gon bagay ke ou di la, ke anpil moun te ap poze kesyon, ap rale mennen vini, paske ou fèk sot di la ke n ap viv ansanm. Yeah, n ap viv ansanm, e sa depi an jiyè n ap viv ansanm. Jiyè ou, jiyè ou. Ouh, sa fè cho o kè. Kanmenm, se anpil konba, pitit, mari, karyè, se pa nenpòt fi ki kapab fè sa. Felisitasyon ankò, madam. Bon, mèsi. Bon, ou konnen, vi an se sa li ye, but si ou gen objektif, moun ki gen objektif pa janm dòmi nan kabann, pa rete dòmi nan kabann. Ou pa ka ret dòmi pandan ke ou gen objektif, fò w toujou ap travay. Se rezo sa ki fè tou, m wè kòmsi m anfòm, m pa konprann paske m pa vrèman dòmi, m toujou ap ekri, m toujou kòmsi ap fè rechèch, m toujou gon yon bagay kòmsi m ap panse nan tèt mwen pou m ekri paske se mwen ki ekri feyiton m yo. Ou konprann? Se mwen ki ekri feyiton m yo, m toujou ap imajine avèk yon bagay, si m mete sa, si m mete sa l ap bon. Donk pou byen di w, m panse ke Bondye ede m pou m jere fwaye m avèk sinema an menm tan. Ok. Madam Fednaelle, tout fanm gen yon foli, tout fanm gen yon bagay kòmsi ke yo renmen. E ou menm, nan relasyon pa w la, kisa ki foli w e kisa ke ou renmen? Kisa m renmen? Mwen renmen moun mari m ye an. Moun li ye a, mwen renmen l. Li se yon moun ki vrèman kyè pou mwen, li se yon moun kòmsi tan ke li wè m ap souri, se sa ki fè l byen. E li se yon moun ki prè a tou kòmsi pou l mete souri sou lèv mwen, se sa. Sa vrèman fè m byen e youn nan bagay ki fè m plis byen se ke li renmen pitit mwen yo. Li renmen yo kòmsi se te pitit li, li sakrifye l kòmsi se te pwòp pitit li, e afeksyon an tou li ba yo l kòmsi se te pitit li. M p ap di li papa yo non, men li reprezante papa yo nan kay lan. Li ba yo tout sa ke papa yo te ka nan vi yo nan kay lan, li ba yo l. Ok, si se pou sa timoun yo ka manke papa yo, paske ou konnen timoun nan li menm dè ke li konnen moun nan pa papa l, e l ap toujou santi papa biyolojik li an manke l nan yon sans. Men li menm, si se pou li, li kouvri sa li menm. Li kouvri l. M panse se sa k fè m plezi nan relasyon m nan, paske e li renmen m tou, li renmen m anpil, m ka di sa, li renmen m anpil. Paske madam Blondedy Ferdinand te di yon bagay dènyèman, li te di konsa ke mwen montre sa ke mwen vle bay la. Kòmsi tout moun kapab wè se Fedlion, Fedlion, tankou de ti pijon. De ti pijon, men Men an reyalite se pa sa ditou. Bon, se sa nou viv, se sa nou viv. Men toujou gen diskisyon, ou konnen depi gen relasyon, ap toujou genyen l, men diskisyon an nou jere l nan sans pa nou. Ok, paske se pa de se pa jalouzi non, paske mwen menm avèk mari m, m dwat avèk mari m, e li menm tou, m sire ke li dwat avè m. Pa gen jalouzi pou gason, men petèt ke w konnen, nou pa menm manman, nou pa menm papa. Menm si nou te menm manman, papa, nou t ap toujou ka gen ti bagay kòmsi nou pa antann li sou li, nou pa antann nou sou li. But apa de sa, mwen menm avèk mari m, nou viv byen. Jan w wè li kòmsi li yon moun ki trè afektye, se sa li, konsa li ye vre. Li se yon moun ki toujou ap nwi m, li se yon moun ki toujou vle kole sou mwen. E li se yon moun lè l nan lari, Kanmenm, se lyon. Lè l rantre, kòmsi l t ap tann moman sa pou l vini, pou l wè m, pou l wè timoun yo, pou l kontan wè nou. Donk se sa l ye vrèman. Ok. Ki koulè prefere w? Koulè prefere m se ble a. Pa gen lòt koulè kòmsi ki, ke w renmen? Woz rakèt, epi gen yon ble, m pa sonje kòman yo rele l non, m renmen tou. Bleu ciel oubyen bleu immaculée? Se pa immaculée non. M pa sonje kòman yo rele l, men m renmen l, m renmen l. Ki relijyon Fedna? Vodouyizan? Batis? Batis. Oh, kite m manje pawòl. M renmen l anpil, m renmen l anpil. Legliz Union Baptiste de Nazon, se la m te konn pèsevere, men akoz ke mwen kite zòn Inyon, mwen monte isi an, m poko vrèman jwenn yon legliz ki nan gou m pou m pèsevere, men m panse Bondye ap montre m kanmenm yon legliz pou m ale, paske m ta renmen retounen legliz, m renmen sa. Dakò. Nou pral pase nan faz ke tout moun renmen an ki se kesyon oze. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit aprè. Premye kesyon ke mwen gen pou ou Madam Fednaelle, ou rive nan yon enpas. Ou gen pou fè chwa de yon moun. Men, moun ke w ap fè chwa de li an, si ke ou ta wè 2 moun sa yo pa anvi negosye youn lòt, w ap pase nan plas moun nan. Ou gen pou chwazi ant Lion avèk ex papa pitit ou ki se Strong, swa ke ou chwazi youn nan moun sa yo pou detwi, si ke ou pa fè l, y ap detwi w nan plas moun sa. Ou gen pou chwazi yon grenn moun. Anfan, e se vrèman difisil men ou gen chwa pou sove yon vi kanmenm avèk tèt pa w. Kòm mwen pa nan sitiyasyon an, mwen pa konn sa m t ap fè. Paske mwen pa gen nan mwen menm yon moun kòmsi k ap detwi moun. Non, m pa renmen sa. M pa retire vi yon moun paske vi an se yon bagay ki trè enpòtan. M pa yon moun ki pral detwi yon moun ditou. But, si ke mwen detwi Lion, m ap toujou kòmsi gen yon sikatris paske se moun mwen renmen anpil lan e se moun ki rann vi m gen yon lòt sans, ok. E se moun ki toujou mete souri sou lèv mwen e se youn nan moun tou ke mwen vle fè vi m bò kote l. Si m detwi l e kòmsi se pwòp tèt mwen mwen detwi tou paske mwen pral viv avèk yon sikatris kote ke mwen detwi yon moun ki se mwatye m. Ok, mwen pap janm fè sa. Pou Strong tou, malgre tout sa ki pase ant mwen menm avè l, malgre tout sa ke li te fè m dans le passé, ok, mwen arive fè 2 timoun avè l ki san l melanje avèk san m. Ok, mwen pa wè mwen menm ki pral detwi l pandan ke si m detwi l demen si Dye ve se mwen menm li pral yon kòmsi li pral yon bagay k ap swiv mwen, ok, paske pa bliye ke timoun yo yo menm yo ta pral mande m, yo ta pral konnen se mwen ki fè sa, se mwen ki detwi papa yo, kòman m pral kòman yo pral kanpe anfas mwen? Non, yo p ap janm viv ak sa e se mwen menm y ap rayi. E tou Strong kòmsi nan kòmansman li fè anpil bagay nan vi m ke ki ka fè m moun mwen ye jodi an tou paske li te ede m avan, paske pa bliye ke mwen te ka abandone oubyen ke m te gen yon enpas nan vi m ki te difisil li te ede m, m pa ka engrat paske li fè anpil bagay konsènan de sinema pou l te fè m kòmsi plis fokis, m pa ta pral detwi l tou. M pa ta pral detwi. Kanmenm, chwa sa t ap rete difisil. Li t ap rete difisil, m pa t ap detwi youn ladan yo. M renmen diplomasi madam Fednaelle anpil. Ok. Dezyèm pyèj ke mwen, se mwen, e pa reyalizatè a non ki fè pyèj, se mwen k ap mete pyèj. Ou gen yon chwa nan vi w pou fè. Si w pa fè chwa sa, y ap mete w viv poukont ou an izolman. Pandan, jiskaske w mouri. Ou konn sa k rele izolman? Ou gen pou chwazi ant ex papa pitit ou ki se Strong avèk ex ou fiyanse Milova. Kiyès ou tap chwazi? Ok Dani se yon tip de byen e se yon moun ke m ka di w si w gen nan vi w kòm yon moun kòmsi yon mennaj yon mari m pa kache di w l ap ba w tout valè w merite tout enpòtans ou se youn nan rezon lè Milova te di m ke oh Fedna ou konnen ou gon moun ki ou te renmen avè l ki t ap koze avè m m di kiyès li di m Dani. M di, Dani? Li di m wi. M di, oh, relasyon mwen menm avè l la, se pa t yon relasyon ki te bagay. M di, but ou ka renmen avè l. Yes, m te di l sa. M di, ou ka renmen avè l paske m konnen moun nan, but m di se yon moun kòmsi li p ap gache vi w. Li p ap rantre nan vi w pou l gache vi w, ni li p ap rantre nan vi w pou l detwi vi w. But se yon moun kòmsi si l ansanm avè w, l ap ba w tout enpòtans ou, l ap di w, l ap ede w tou nan vi w. Epi li te di m, ou sur? M di wi, but m gentan gen vi m, m gentan gen pitit, m gen yon moun nan vi m deja, but m pa wè pou ki rezon m pral ba w manti. Li di ou pat gen rezon, ou pat anvi tounen avè m? M di non, kèl ide bagay, m te gentan pase nenpòt 2 moun aprè, but m di m pa ka, m pa ka enpeche w renmen avè l ok, men pou ex mwen ki se papa pitit mwen, m pa kache di w e m pa t ap chwazi l. M pa t ap chwazi l paske Prefere w avèk yon moun li respekte w, li pa ka ba w manje, li pa ka ba w bwè, li pa ka mete w nan yon, li pa ka ba w, ofri w yon vi kòmsi yon vi de luxe, men li respekte w, li mete w an priyorite, li ba w kòmsi tout valè ke w merite devan fanmi w, devan zanmi w. But yon moun ki chwazi blese w devan tout zanmi w, fanmi w, moun sa. M panse si w te ka retounen dans le passé, ou pa t ap janm pran moun sa nan vi w ankò. Ou pa t ap janm anvi gen moun sa nan vi w. M pa t ap janm chwazi papa pitit mwen. Ditou. Ou t ap prefere Dany? M pa di m t ap prefere Dany non, paske li gentan gen yon vi avèk Milova ke nou vin ini nou, mwen menm, mari m ki se Dji avèk li menm Milova, nou se 4 moun kòmsi ki vrèman nou byen epi nou vrèman gen yon, m ka di kòmsi nou antann nou byen, nou sòti ansanm, nou pran ti plezi nou ansanm, jan m di w lan. But m pa t ap di m t ap chwazi l paske li gentan gen yon vi avèk Milova, ke m respekte sa, men m pa t ap chwazi papa pitit mwen ditou. Dakò. Sa m ka fè? M pa ka kole madam Fedna non. Ok, avan Strong, avan Lion, wè m ale, m ale jiska avan avan. Èske sa te rive w menm pou yon fwa ke ou te sou oubyen ou te gen yon foli ki te monte w, ke ou te biseksyèl? Biseksyèl, lè yo di biseksyèl, li vle di ke yon fi ki pran ni gason, ni fi. Menm pou yon 1 an oubyen yon moman de folie tout sa. Non, malerezman, sa poko janm rive m. E m pa ta renmen l rive m tou. M pa ta renmen l rive m. Men kòmsi dèfwa ou konn jwenn fi, wi, ki rive sou ou, ok? M konn jwenn fi ki rive sou mwen, men m pa janm gen sa nan tèt mwen ditou. E m pa janm kòmsi, e m pa janm jije moun ki fè l, ok? Paske pa bliye ke mwen te nan yon lise kote w ap rankontre tout tip de moun, ok? E tou mwen gen yon kouzin mwen ke mwen renmen anpil, ki, m ka di ki lesbyèn, e pa lesbyèn, bon, mwen menm pou mwen m pa wè l lesbyèn, paske li tèlman cool, li tèlman renmen, kòmsi sa l fè a, li tèlman cool, e mwen menm, mwen vrèman apresye kouzin mwen an pou jan li ye, but ou konnen se fanmi w deja, ou konprann? E mwen pa ta, mwen pa jije moun ki fè l, e mwen pa, moun ki fè l tou mwen pa ba yo, kòmsi lè m ta rankontre avè yo, pou m twouve moun sa a se yon moun ke m pa sipoze an akò avè l oubyen an pale ba, non. M bay li, kòmsi m konsidere moun sa a tankou tout moun k ap viv, moun nan just fè yon chwa nan vi li. Li fè yon chwa, chwa k ap bon pou li, paske tout moun ap viv vi yo jan yo santi yo kapab. Mwen, m pa jije moun ki fè l, men mwen menm, pèsonèlman, m pa t ko rantre nan sa e m p ap janm rantre nan sa. Ok. Medam, m konnen nou. Ok, Madam Fednaelle, ou gen pou chwazi 2 moun ke ou te di ou pa t ap janm jwe ansanm avèk yo, pou w jwe ansanm avèk li. Ou gen Christie e ou gen Jenny Queen. Ant 2 moun sa yo, kiyès w ap chwazi? E ou pa gen lechwa ou sipoze chwazi yon moun sinon y ap fè w kite sinema. Antanke pwofesyonèl, mwen p ap di ke m p ap janm jwe avèk yon moun non. Paske ou pa janm konnen kote ou ka rive. E si m ta rive kòmsi entènasyonal, epi nan yon kontra y ap ban mwen, kote ke youn nan moun sa yo ap jwe oubyen toulède moun sa yo nan pwojè an, e l ap rapòte m lajan e l ap bon pou karyè m. Ok, l ap bon pou karyè m e l ap rapòte m lajan. But se yon aktris mwen ye. Ok, vi pèsonèl ke m te genyen kot, sa m te genyen kot moun sa yo, kot demwazèl, premye demwazèl la ki se Christelle Etienne, mwen pa kwè li vrèman grav pase sa pou m ta rive nan yon pozisyon pou m di m p ap jwe avè l. Non. M pa janm di m p ap jwe avèk Christelle Etienne. Nenpòt, kòmsi nan pwojè, li te mèt pa entènasyonal, li te mèt Ayiti la, yo envite l sou yon pwojè, m nan pwojè a, m ap jwe anfas li, m ap jwe avèk Christelle. M ap jwe avèk Christelle paske se youn nan aktris tou ki gen anpil, anpil talan, m ka di l. M pa gen pwoblèm pou m jwe avè l. M gen dwa pa envite l sou pwojè pa m. E si l ta envite m sou yon pwojè pa l tou, m gen dwa chwazi di m p ap jwe pou li. Men si m rankontre avè l nan yon pwojè, m ap jwe nòmalman. Kòmsi m pa t janm te gen anyen avè l. Ebyen tou, pou byen di w tou, Christelle Etienne, m pa vrèman vin gen yon bagay pèsonèl avè l. Paske tank ke ou chwazi ap kenbe moun nan kè w, se tank ou ka fè bak tou, oubyen tank ke w ap rayi moun. M pa gen sa nan mwen. M pa ka rayi moun. But moun nan ka fè m yon bagay, m just kanpe sou li, ok, nou pa, ou bay moun sa ekra, pa gen amitye, moun, avèk moun sa ankò. Men pwofesyonèlman, m ap jwe avè l nòmalman. M gen dwa pa al nan pwojè l, jan m di w la, pa al nan pwojè m, men m ap jwe avè l si w rele m nan pwojè a. Pou sa l ap, m pa vrèman ka reponn kesyon sa. Paske ou pa konn lavi, petèt ke a lavni, aletranje, nou gen dwa rive Hollywood, epi w wè se anfas moun sa yo pral mete w, pa gen le chwa pou di wi ke w ap jwe, ok. Paske Hollywood li menm l ap twouve sa ou pa pwofesyonèl pou di w ap jwe anfas yon moun. Ou konprann? Paske m konn anpil moun ki pa t byen, epi ki arive jwe ansanm. Ok? Bon, m pa di, m pa di se yon bagay ki nètman enposib non. M mete l la pou m di ke ou pa konn lavi. Pou n kontinye ansanm avèk kesyon Rosie yo, Madam Fednaelle, dènyèman mwen wè yon bagay sou YouTube la k ap fè pale anpil le fèt ke mari w, eskize m, papa pitit ou Strong ou refize èd alimantè ke papa pitit ou ap ba ou. Pou byen di w, videyo sa w wè ki k ap pibliye an, se yon videyo ki la depi mwa jiyè. Ok? Li la lontan, mwen te refize l vre vre paske sa ki te fè m pa t pran l, Bon, se pèsonèl kanmenm, m pa oblije di l nan show a, men mwen pa t pran l, men se depi mwa jiyè sa te pase. But m wè yo retounen avè l, m pa konn poukisa yo fè l. Men èske Strong okipe pitit li vrèman vre? Li okipe l, li pran swen pitit li, peye lekòl, peye, fè tout bagay. M konnen li p ap ka peye kay pou ou paske ou a mari w nan kay. Men, kisa ke li fè? Bon, m panse mwen menm avèk Ricardo Nelson nou te genyen, nou te vrèman vin rive nan yon moman ki te egzajere, nou chak, nou pa t, len pa t an kontak avèk lòt, paske sa te vin, jan m di w lan, li te egzajere. Men pou le moman, nou antann nou sou tout kesyon sa yo, lekòl, manje, tout bagay, nou antann nou sou yo, kounye a, pa gen afè kòmsi mwen avèk papa pitit mwen nou ap chire pit ankò, pa gen sa ankò, tout bagay nòmal kounye a, e se, m panse rezo sosyo a tou l ap sispann avèk bagay ke Fednaelle strong, Fednaelle strong, bagay sa fini, but nou antann nou sou kesyon de timoun yo, nou gen relasyon konsènan de timoun yo tou, epi aprè sa tout bagay rete la. Èske sa rive w deja pandan ke w nan diskisyon ansanm avèk mennaj ou, Lion, ke li rive frape, leve men sou ou? Non. Li pa leve men sou mwen. E tou m se yon fanm tou ki vrèman strong, hein. Non, li pa leve men sou mwen. Li ka yon moun ki, jan yo, m toujou tande y ap di l ki sou, li jwe de wòl kòmsi wè li vrèman bon nan wòl sa yo. Epi gen moun k ap di l tou li vrèman awogan. Wi, gen tou gen gason ki awogan, men awogans moun nan k ap pa, kòmsi pa tout moun ki awogan kòmsi k ap rive nan yon pozisyon pou l leve men sou moun, non. Li se yon moun kòmsi li gen dwa nan diskisyon avè w la, li yon ti jan monte vwa l, men non, li pa ban m presyon kòmsi pou l fè presyon ke l ap tire kou sou mwen, non. E mwen menm tou, avan ke m avèk yon gason, m toujou di l sa, pa panse ke w ap ka leve men sou mwen, pa, mwen vrèman, kòman m te ka di sa, mwen vrèman, non, mwen kondane ak sa. Ok. Ok, sa k fè avan menm ke m avèk yon moun, m toujou ke mwen pa tolere moun leve men sou mwen. M pa pran l nan men pèsòn moun. E menm si m ta marye avè w jodi an, ou fè l, m di w ke m ap divòse avè w. Se yon bagay pou anpil jèn pa jwe avèk sa. Lè w nan relasyon avèk yon moun, l ap leve men sou ou. Non, pa jwe avèk sa. Paske finalman l ap fini pa swa l domaje w oubyen l tiye w kanmenm. Yeah, paske au coup de l'émotion, yon bagay li kapab fè, li pa menm reyalize l menm. Si sa te rive w yon jou oubyen 2 jou, korije sa. Si w wè ke moun nan kontinye ap fè w sa, kite l. Pa dakò pou moun leve men sou ou. Se kòmsi konsèy sa m ap bay tout fanatik mwen yo e jèn k ap gade l. Peu importe ou te fanatik mwen ou pa t fanatik mwen, ou renmen avèk yon moun oubyen ou marye avèk yon moun, l ap leve men sou ou, si l fè l 2 fwa, 3 fwa ou pale l, li kontinye ap fè l, bon moun sa ou sipoze kite l. Peu importe ou te gen pitit, kite l paske l p ap chanje. Men si w wè l te fè l yon fwa, l fè l 2 fwa epi w pale avè l, li chanje, pa fè l ankò, ok. Men si w wè l kontinye ap fè l, se ke l p ap chanje. Finalman, l ap fini pa elimine. Ki konsèy ke ou genyen pou jèn sa yo? Moun ki ta renmen swiv ou kòm modèl, ki ta renmen pran tout sa ki pozitif nan ou yo, avèk moun tou ki ale odela de ou menm ou pa menm panse menm. Konsèy m gen pou anpil jèn, se pa janm abandone e toujou kòmsi trase plan vi w, se ou ki pou trase l, pa gen moun k ap fè l pou ou. Il est vrai ke yo toujou ap di an Ayiti pa gen ankadreman, jèn yo pa respekte, wi se sa, men si antanke jèn ou bay tèt ou yon prensip, ou di ke si m pa bon nan sa, ban m al chèche sa pou m fè. Si m pa ka yon aktris, mwen ka yon chantez. Si m pa ka youn nan sa yo, mwen ka yon kòmsi yon business woman. Konsa yo di l. Ok? M ka fè, gen yon bagay kanmenm, ou gen yon talan lakay ou. Ou gen yon bagay ki kache lakay ou ke fòk ou chèche l. Ok? Fòk ou chèche l pou eksplwate l pou arive kòmsi gen sa w vle ye a demen pou arive li menm. Paske pa bliye ke ou, jan m di an, ou pa gen yon moun k ap panse pou ou. E sitou pa bliye lekòl, rete lekòl, paske se sèl mwayen nou genyen an Ayiti ki pèmèt nou demen si Dye ve pou nou ka manje, pou nou ka gen yon byen oubyen yon bagay kèlkonk. Rete lekòl paske lekòl lan li vrèman enpòtan pou ou menm jèn fi. Pa wè ke ou twò bèl, ou twò anfòm, oubyen ke ou se yon aktris, oubyen ke ou gentan gen twòp laj pou ou retounen lekòl, no! A tout laj ou ka retounen lekòl si ou vle. Aprann yon bagay. Ok, pou demen kòmsi pou pa regrèt kòmsi jenès ou, pou pa di ke vi an pa ofri w anyen. Laplipa de moun k ap di vi a pa ofri yo, se moun ke ki fokis sou kòmsi yon lòt bagay ke yo pa fokis sou lekòl yo, oubyen ke lè yo ta rive fini yon bagay yo aprann, ke m gentan aprann tèl bagay, m pa wè mwen menm ki pral retounen nan sa, pou m al fè sa, pou m al fè komès, oubyen ke pou m al fè yon bagay kèlkonk. Non! tout mwayen pou depi chemen sa li pozitif e l ap pèmèt ou reyisi. M ta swete ke jèn nou yo, nou pran men nou, pran avni nou an men, paske nou pa vrèman gen moun k ap panse pou nou. E rete lekòl, chèche chimen lekòl, se li k ap pèmèt ou moun ou dwe ye demen si Dye vle a, se li k ap pèmèt tou anpil moun respekte w. Paske ou ka yon grand aktris epi pa gen moun ki respekte w, poukisa? Paske ou pa vrèman kòmsi gen yon kalite lakay ou k ap pèmèt moun nan renmen w. Ou konprann sa m di w lan? Bon, se sa, chemen lekòl se chemen lavi. M swete tout jèn yo al lekòl, epi aprann yon bagay, e chèche yon bagay ou konnen, chèche, ou gen yon bagay nan ou ki kache, chèche l. Chèche l pou ou arive atenn objektif ou. Se sa m ka di. C'est sûr que lè nou wè Madam Fednaelle, nou wè se yon grand anbasadris. Ou gen yon konpayi, yon moun ke ou ta renmen salye, ou ta renmen fè spot pou li, ou gen posiblite pou fè sa nan Loisir Show. Ah wi, yo konnen l deja, Fednaelle toujou prèt pou l resevwa nenpòt moun ki vle l kòm anbasadris. E m ap tou pwofite salye kèk tou, e Maylie Reine des cheveux, se li menm ki mete cheve sa nan tèt mwen an e ki penyen m, Maylie Hair Salon ki penyen m bèl konsa. Yad Boutique ki si w bezwen bèl bouk dorèy, w ap jwenn li. Gen Miss Creole Cosmetic tou, atik elektwomenaje, w ap jwenn li ladan l. E gen anpil lòt, Polo Fashion, Annie Fashion. E ou menm ki ta vle aprann yon bagay antanke jèn tou, pa bliye ke Noé Nenel École Professionnelle, w ap ka aprann tout bagay kòmsi ou wè la, kòmsi kwizin, tout ti bagay pwofesyonèl yo w ap ka aprann li ladan l. Bon, mwen ta swete ke nou pa fè m wont, mes amours, chèche yon bagay nou aprann jan m di l lan, e si ke ou vle m ede w tou pou aprann li, m ap ede w, m ap ba w kòmsi fò w jwenn yon demi bous nan lekòl la. Ok? Dakò. Se byen domaj, nou rive nan fen emisyon an. Nou salye tout fan Loisir Show yo. Nou di nou mèsi le fèt ke nou t ansanm avè nou depi an 2020 a 2021 an toujou, m espere ke nou fè anpil pwogrè ansanm avèk nou. Kontinye pataje emisyon an e like, abòne epi peze klòch notifikasyon. Mèsi anpil Madam Fednaelle le fèt ke ou te aksepte nou te vini lakay ou jodi an pou nou te resevwa w e mèsi pou ospitalite w. Oh mèsi tou Selena paske w te chwazi vin lakay mwen tou e se yon trè bèl show mwen ankouraje tout fanatik Fednaelle yo pou yo pataje show sa pou yo abòne avèk chanèl Basil Jetro an e pou yo di ke èske yo santi yo kontan pou entèvyou an kisa ke yo pat renmen kisa yo te renmen e pa bliye envite zanmi w fanmi w abòne avèk chanèl Basil Jetro an m renmen nou anpil fanatik mwen yo e m konnen nap fè travay lan travay lan bèl e m apresye travay la e mèsi a ou menm tou mèsi avèk kameramann nan tou ki te malgre l te an reta but m kontan avèk nou jodi an e m espere ke show sa li rive pi lwen. Mèsi. Bye bye!